Mezanmi, sa l vle la pa gen. Mechan. Kisa li fè? Li pran radyo, li ba. Bonswa komè, kòman w ye? M pa pi mal non. Sa k ap fèt? M pa wè w, m pa tande. M la wi, m la, m pa pi mal gras a Dye, e ou menm? M la, n ap kenbe gras a Dye. Ok, ok, ou nan lajè. Sa k pase la? Wi, m t ap di yon ti fèy, ou konnen. M konn bay yo. Tann mwen, ou pral lave? Lave? W ap monte pou w al lave? Non. M pa pral lave non. Sa k pase? Sa w gen jan m wè w deside la? Ah, koze sa yo pa regade w non, men mouche m nan m kite. M kite l, m kite kay la pou li ak 6 timoun yo la degaje ak li. 6 timoun ou di m wi? Wi. Wi pou w kite kay la wi. Mwen men jwenn fanmi an, men jwenn fanmi an m anwo a paske mwen m te byen. M te byen, m rantre nan kòlèt a mouche sa, i gon frè ki pa vle make je, fanmi an i pa vle make je. Yo, i menm di frè a konsa, an 4 timoun yo pa pite, li ki di frè a sa. Si i pa te di frè a sa, frè a pa t ap rantre nan gwo koze fon sa. Bon, nou deja fè timoun yo ansanm. Adje! Nou deja gen timoun yo, ou pa ka leve pou w pati kite kay la. Madanm, pe la tande, ou pa konnen sa m ap andire la, pe la tande madanm. Pa gen anyen pou fè m tounen la non. Pa gen anyen pou fè m tounen non. Sè a, ban m di w. De bwa fanmi an m ap pran m anwo a la. Menm lè w pa ka retounen avèk mesye a, se pou w tounen w al okipe pitit ou. Ah, madanm pe la tande tou retounen okipe pitit. La chèche yon lòt fanm la ede okipe. On lòt fanm? Lou nan do m la madanm. Ban m di w yon ti bagay. Lè ou gen pitit ou, ou gen 6 pitit, ou pa gen pitit fi nan yo? Wi, m gen. E ou gen pitit fi, w ap al lage pitit fi yo konsa nan men papa a? La degaje ak yo. E vre? Bon, yo gran timoun, pa vre? Kote? Yo pa gran timoun non. Yo pa gran timoun epi kote w ap pran? Kote w ap fè? Madanm retounen al okipe pitit ou. On moman w tande, lè w tande la, ti gason tonbe nan vòlè, ti fi tonbe nan tout vye deblozay, se tande w tande. Antanke manman, ban m di w yon ti bagay. Antanke manman, ou pa pral santi zantray w ap chire. Woy, wè desizyon m pran an? Pa gen moun ki ka fè m. Cheri, ou ka pran konsèy la, pran l. M pa di w tounen ak nèg la. Paske se ou menm ki konn sa w t ap andire anba l. M p ap tounen ak mouche sa, m p ap tounen ak li menm. Pitit yo se nan vant ou yo te soti. Fò w tounen al okipe pitit ou madanm. Se san mouche a yo ye, apre pi fò nan yo pran san y. M pa bezwen mouche sa. Cheri, pa gon kesyon de san non. Yo konn di w manman fè 10 pitit, yo chak gen santiman pa yo. Al jere pitit ou, al bay pitit ou edikasyon, epi pou demen si Dye ve pou reyisi timoun yo. Se pa yon kesyon de poutèt nèg, anben, ou te plis renmen nèg la ke timoun yo, m ka konprann se mari w li ye, se vre, men ou pa konnen istwa a non, ou pa konnen sa k ap pase a non, ou pa konnen. Ok, ban m vye koze a. Antouka, madanm, m pa ka ret anpil paske l ap fè ta la, fò m rive. Antouka madanm, l ap ta, m sot janbe yon pakèt pas djo la, de byen m fè mal, fò m rive pou m repoze kò a. N a gentan pale tande madanm. Antouka sè m, w a di yo pa t ba w konsèy. Ah, anben ok, pa gen pwoblèm madanm. N a pale tande. Ankouraje nan wout a ou. Ankouraje. Ok. Ok. Ala koze papa, moun pa pran konsèy nan men moun ankò. E m kite li, pè pwen. Genlè li byen renmen sa. Alon koze papa. Sa ki pou fè m tounen, m poko wè. M poko wè l. Sa k pou fè m retounen? Sa w gen? On zam dlo ki te nan men w tire sou non si fwa aden, epi on zam dlo kòmanse fwa aden fè mouri. M pa t konnen si te bon.